Fèmen l atè. Menm frè Luckson an danje tou. Wi, lavi l an danje. Fòk li fè pridan. Pa mennen timoun yo wè paran yo ankò, frè Luckson, nou mande w fè paran yo antre nan fondasyon an vin wè timoun yo. Fè frè Luckson pran Ketty, li antre okay avè l, l al nan bitasyon lakay manman Ketty, l mennen Ketty al wè fanmi l, al jwe pwogram. Ketty endispoze nan men frè Luckson 4 fwa, byenke frè Luckson ap kache kou a. Men nou menm nou granmoun nou konn sa. Nou pa konn pale manti gason. E si tout moun ka moun ki konnen sa k konnen konnen Ketty endispoze nan men frè Luckson 4 fwa nan okay. Ou Bilboro la hein? Te Bilboro li mennen dyaman al wè fanmi n. Pa vre? Lè l mennen dyaman al wè fanmi n pitit gason m m ap di w yon bagay frè Luckson se wè frè Luckson wè dyaman men frè Luckson pa konn dyaman. Dakò? Non. Frè Luckson ap sèvi a dyaman men l pa konn kisa dyaman gen anndan l. Konprann? Li pa konnen nan ki fanmi dyaman soti. Nou ta konseye frè Luckson fè timoun, fè paran timoun yo vin wè yo. Si paran an vin wè l an byen, l ap antre an byen nan fondasyon an vin wè l. E si l antre an mal tou, yo ta gentan mete yon bagay paske gen de pafwa gen nan paran yo ki gen lòt fanmi ki santi yo gen yon jalouzi kont timoun nan paske m ap di w yon bagay paske gen anpil nan fanmi ou ka wè ok an non l ka di Poukisa se pat yonn nan pam yo frè Luckson te pran pito? Hein? Pouki ok frè Luckson ap fè edikasyon timoun sa yo pou timoun yo avanse pi devan, timoun yo ap evolye, gen anpil nan menm fanmi ankò ki pote yon jalouzi sa soti vin yon rayisman pou timoun sa. Lè w mennen on bagay k pase l, sa w konnen k pral pase? Lè sa ou menm ou pral nan cho. Se sou do frè Luckson Se sou do frè Luckson chay la pral soti. Oh! Nou konn wè timoun sa? Talè. Frè Luckson ap chache l la wi. Frè Luckson ap chache timoun sa la. Men pou frè Luckson li panse se sove l sove kite fondasyon an e non se pa pou frè Luckson li sove. Konprann? Pou pèp la paske frè Luckson gentan ap chèche l, l ap mande pou moun ede l chèche pou li ke timoun nan sove. Men pitit gason m, n ap tou di frè Luckson timoun nan pa sove tande. Se pa sove timoun nan sove pou l panse timoun nan se kay yon lòt moun li ye. Eske, anben li la, ou di si l pa sove li la. Timoun nan la gason. Timoun sa pa t yon timoun ki senp. Dakò? Paske ou konnen frè Luckson se sa l ap fè, se timoun yo l ap mache ranmase, ebyen timoun sa pa t yon timoun ki senp, timoun sa se yon ti zonbi l te ye. Tande gason. Mezanmi! Ebyen timoun sa retounen nan plas li kote l te soti a. Wi, wi gason. Moun ki deja pèdi la. Mwen gon fòs dèyè l la la wi. Haa, sa se yon timoun ki nan bouch tou la deja. Mezanmi! Wi, poutèt sa nou t ap rele frè Luckson, nou gen anpil mesaj pou nou bay pou frè Luckson, byenke m ap rele l, m ta swete frè Luckson. An ou di se yon ti zonbi l ye. Yon ti zonbi l ye. Timoun sa pa t yon timoun ki te senp gason. Dakò? Mezanmi! Sa pa t yon timoun ki te senp. Se yon zonbi frè Luckson ranmase nan lari a. Dakò? Oh! Nou se gen anpil timoun li wè li pran nan lari, se pa paske timoun nan pa gen yon paran ki fè l pran lari. Dakò? Paske timoun sa gen anpil ladan yo ki ka gen yon bitasyon ki leve kont timoun sa. Konprann? Paske timoun nan ou pran nan lari a, e pa yon kout loray ki fèt blow epi timoun nan kale nan lari a, timoun nan soti yon kote. Konprann? Bitasyon sa menm. Kote lè w vin pran timoun sa ou antre avè l nan fondasyon an, ok, w ap ba l sèvis, men epi ou retounen pran timoun sa ankò, ou antre nan bitasyon sa avè l, ou al kot paran n, bagay sa yo, w al mennen wè paran n, epi gen yon jalouzi ki fèt la menm nan bitasyon an, epi si gen yon bagay mal ki pou fèt touswit la yo fè l. Frè Luckson lavi l an danje nan jan de bagay sa yo. Paske gen de timoun, paran an ka panse frè Luckson pral mennen l lakay li al vizite l, pa vre? Epi li kòmanse di, ou konnen, frè Luckson ap vin lakay la jodi a wi, frè Luckson ap vin mennen entèl lakay mwen jodi a, epi kote rayisman an menm, yo tou prepare ni pou timoun nan ni pou frè Luckson. Mezanmi! Fò frè Luckson fè anpil pridan paske lavi frè Luckson an danje tou. Tounen ankò fè paran yo antre vin wè l. Paske si paran yo antre an byen, yo ka soti an byen, si yo antre an mal tou, si pou yo tonbe sou fas nan lakou frè Luckson nan, nan fondasyon an, y ap tonbe. Konnen pòv pa gen fanmi. Depi w se malere ou pa gen fanmi, ou pa gen zanmi. Alò w prefere mouri jèn? Pito m mouri a 15 an menm kite, si m te gentan fè yon timoun oubyen m potko fè l tou, zafè m kite kichòy dèyè. Men m konnen y ap lonmen non mwen te gen. Paske depi w malere ou pa gen moun. Ou pa gen zanmi. Yon pwoblèm pase nan fanmi w se ou yo pral rele an dènye. Poukisa ou konnen yo pral rele w an dènye? Paske ou pa gen pou bay. Bon, an rele entèl an premye, bon entèl pral vin fè, pral vin fè tenten, vin rele, li pa ka bay yon goud. Mwen di nou, timoun nan te mèt jèn, li te mèt granmoun, depi w vle gen lajan ane 2025 sa ou vle gen yon bèl machin, yon bèl kay anba w, rele manbo Elisa, paske nou antre avèk kontra nou tou nèf. Di 7 fevriye 2025 la, pou tout moun patisipe ladann, pa di m konsa ou pat gen kòb, paske nou gen yon boul dyab nou pral leve nan lakou a, le 27. Nou pral leve yon boul dyab nan lakou a le 27. Gran tiraj nan lakou a le 27 fevriye. Men jodi a e kado l ap ye pou tout moun k ap patisipe. Jodi a pitit mwen, n ap fè yon kado pou aswè a. Tout moun prepare nou. Nou gen 53 89 aswè a nou ba yo. Oh oh. 53 89. Talè, se e pa 2 boul bòlèt nou lage nan lari la manbo? Se sa l ye gason. 2 boul bòlèt nou lage 53 89. Mezanmi. Pou aswè a nou lage. Kidonk moun yo mèt al fè lajan ladann. Al fè lajan ladann. Se foulay. Nou wè l? E vwala. 7 fevriye 2025. Dat la. Tout moun wè dat la. 53 89. Pou nou pa di m konsa nou pa t jwenn lajan pou nou patisipe le 27. Kidonk ou bay 2 boul bòlèt sa la. Nou fè kado 2 boul bòlèt sa pou tout moun k ap patisipe. Tout moun ki vle patisipe al jwe bòlèt sa le 27 pou nou pa vin nan chante m pou n ap di o non m pa t gen lajan pou m te patisipe le 27. Paske kòb bloke kay yon bòkò ki nan dezan twazan ap travay ansanm avèk yon bòkò. Yo fè l vann kay li. Ou konprann? Gen moun ki al pran kòb sou kay li, moun, gen moun kounye an la k ap dòmi nan lari ki te gen kay yo, ki te gen machin yo. Bòkò fè yo manje, fè yo vann tout kòb sa yo voye ba li pou yon travay lajan pou lajan. Kot lajan, lajan pa janm ka rive. Epi nou di moun sa yo, rele manbo Elisa, prive lakou manbo Elisa epi nou menm kondisyon ou te gen ki te pèdi ou gen, ou vann tout byen w pou w ka jwenn nou pa janm ka jwenn nan rele nou menm pou nou fè w. N ap ba w travay la e se apre prèv w ap peye nou. Se lè kondisyon w nan men w w ap peye nou. Dakò? Sèlman sa n ap bezwen nan men w, si se pwoblèm moun sa a genyen, li pa ka ba w sèvis la, nou menm n ap bezwen yon monnen nan men w, paske m pa ka di w konsa m pral pran nan lajan pa m pou m fè. Paske pa gen anyen ki fèt dlo avèk sèl, m pa ka di w m ap antre nan peresil la m ap pran lajan pou m fè l pou w. W ap sèlman voye kòb preparasyon pou m rale lajan w ba w, pou m voye l ba w nenpòt kote ou te ye a, nenpòt peyi ou ye a, m ap voye l ba w. E si w vle antre nan lakou manbo Elisa tou pou vin pran n, ou mèt antre vin pran n, nou pa gen pwoblèm. Ok. Wi, se sa l ye. Moun nan vle pase tèt li antre vin pase l. Yon moun fè w mal. Oh, moun ka pran kontra sou tèt yo la tou. Moun nan ka pran kontra sou tèt li nan lakou Elisa. Depi w vle pase tèt ou. Pawòl la di, si w fèt pòv, ou asepte mouri pòv, se ou k vle. Se ou menm ki vle. Fòk. Yè l di m, nòmalman, li gen mwayen. Men li gen lontan l marye avèk mari l men l paka fè pitit. Èske kote li ye a ou ka ede l? Gason, depi kote l ye a, gen sèl, gen dlo, gen dife, di l rele lakou manbo Elisa nou menm pou nou voye l. Men l di l pè Ayiti wi, menm di l menm di l li ka desann Okap li di non li pè peyi an, li pap desann. Si l pè peyi a nou pap fòse l paske nou pap di l fòk li antre si l pè peyi a paske nou menm kote nou ye a nou ka voye fè tout travay pou li. Ou ka fè travay la pou li Nou ka fè travay la kote l ye a distans. Dakò? Gran tiraj bòlèt la se Gran tiraj bòlèt la se le 27 mwa sa. 27 fevriye. 27 mwa sa, gran tiraj bòlèt la mache bonè. Kontak lakou a se 43 63 79 18. Sa se kontak lakou Manbo Elisa w rele nou maten, leswa, nenpòt lè li a w ap jwenn nou. Si w pa ta jwenn mwen, mwen gen 2 gason ki travay avè m nan lakou a paske gen de pafwa m pa gen tan pou telefòn, pou si w ta wè se yonn nan gason yo k reponn ou, pou w pa di non se pa Manbo Elisa. Sèlman di yo fè w pale ansanm avèk Manbo Elisa. Kèlkeswa kote moun nan ye a. Nenpòt kote moun nan ye a, mari w ale, mennaj ou ale, mari w pa vle ba w lajan, rele Manbo Elisa. Nèg la ap travay se wè w wè l ap travay, se wè w wè l ap regle afè l, li pa ka ba w lajan. Epi li menm l ap byen pase avèk lòt moun. Ou ka achte pòch li pou l. N ap achte pòch li ba ou.